Bon bonjou, bonswa, non pa mwen se Ricardo, se yon plezi pou mwen pou jodi a mwen kapab pataje des enfòmasyon k ap itil nou tout sosyete a, sitou pou sosyete ayisyen nan Chili yo. Pa bliye ke semèn pase mwen te fè yon videyo, m te pale sou AFP, e jounen jodi a ankò mwen retounen fè yon lòt videyo, paske genyen bon nouvèl ki tonbe pou tout ayisyen ki nan Chili. Wi, Kongrè a li vote 10 pousan nan AFP a. Sa vle di ke se sèlman firma prezidan an, sinyati prezidan an ki rete pou li kapab siyen sèlman pou nou tout kapab kòmanse benefisye de pwojè sa. Byen ke gen anpil moun nan Chili ki gen anpil difikilte, gen anpil nesesite, sitou anpil imigran ayisyen. Gen des ayisyen isi k ap mal pase, gen anpil ayisyen k ap soufri isi a anpil anpil, kòm lòt dòt etranje, paske n ap pase nan yon kriz, yon kriz ki vrèman difisil, e m kwè tout moun bezwen sipò. Enben, Kongrè Chili a, yo vote lwa, e lwa sa a, l ap pèmèt ou kapab retire 10 pousan de kantite lajan ke ou gen nan AFP w la. Pa egzanp, si yon moun te arive tout lavi l l ap travay, li arive akimile 80 milyon pèso, 10 pousan sa a, tou senpleman li menm y ap ba li 10 pousan sou chak 1 milyon ke li genyen. Men, kòm yon imigran, kòm imigran, si ke w ta rive akimile 1.500.000 pèso, 200.000 pèso, sèlman w ap kapab retire 1 milyon pèso paske minimòm nan, minimòm nan, se 1 milyon ke w ap kapab retire. Kit ou ta gen 500.000 pèso, ou ta gen 400.000 pèso, ou ta gen 300.000 pèso nan kont AFP a, avèk lwa sa, w ap kapab retire li. Men pwosesis sa, w ap genyen tout 1 an. W ap genyen tout 1 an pou kapab retire pwosesis la, pou kapab retire lajan sa. E sa a, l ap itil nou anpil, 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 paske m konnen ke gen anpil nan nou menm k ap soufri pa bò isi nan Chili a, gen anpil nou menm k ap mal pase l, e se yon bagay ki vrèman, vrèman tris. Enben, mezanmi, pou n kapab retire kòb sa, gen yon solisitid pou nou fè. Swa ke gen 3 opsyon. Swa ke ou ale nan AFP dirèkteman, avèk ou ale, e dezyèmman, ou kapab moute sou sit paj AFP a, ou kapab retire kòb sa, e twazyèmman, ou kapab rele nan telefòn pou w kapab mande lajan sa. Men, gon bagay pou nou ka eseye konprann tou, solisitid sa, se aprè 10 jou, otomatikman, si jodi a se dimanch, mwen rele yo jodi dimanch lan, mwen mande yo, a, ou konn yon bagay, ke mwen fè solisitid lajan paske mwen gen nesesite, mwen bezwen 10 pousan pa m nan. Enben, y ap tou di w konsa ke 10 pousan sa depi jodi dimanch lan la, l ap pase 10 jou, gen 10 jou abil. 10 jou abil sa yo, kisa sa vle di? Sa vle di ke se aprè 10 jou, y ap kòmanse reponn avèk solisitid ou a pou w kapab benefisye lajan. Premye pa, y ap peye l 50 50. Pa egzanp, si se 100.000 pèso ki koresponn a mwen menm, aprè 10 jou ke mwen solisite l la, se 50.000 pèso y ap ban mwen. Aprè sa, lòt rès la, y ap ban mwen l aprè 31 jou. 31 jou nan lòt mwa k ap vini an, sa a ap fè 100 pousan, 10 pousan konplèt, konplètman, ou kapab retire nan lajan sa a, zanmi mwen yo. Se te frè nou Ricardo, se yon plezi pou mwen kapab pataje des enfòmasyon avèk nou. Pa bliye ke maladi a li poko tèmine. Maladi a poko tèmine, li toujou ap fè raj nan Chili, men si nou fè prekosyon, l ap toujou nan avantaj nou tout. Paske se pwoteje, se mèt kò ki veye kò, se pwoteje lavi w, pwoteje sante w, pou w kapab viv e pwoteje fanmi w tou. Se la ke nou mete yon fen. Mwen salye anpil moun ki gentan abòne avèk chanèl sa. Mwen salye anpil zanmi m tou ki ban nou sipò a. E ou menm ki poko fè sa, m kwè ou kapab toujou fè sa. Se yon reyèl plezi. Mèsi. Alò, avèk yon pwochèn videyo.